Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de ki kote w ap swiv nou. Byenvini nan Steph Caribbean Kitchen, kote ke jodi a nou pral prepare pou ou yon ti bouyon. M ta byen renmen fè yon bouyon tèt kabrit, men se byen malere avèk kowona a, nou pa gen chans sòti pou n al achte tèt kabrit la. Men, jodi a m deside fè yon ti bouyon e ke mwen gen yon ti kou bèf, epi mwen gen yon ti tonbe, nou, like, trip, nou rele l tripe, nou genyen li. So, mwen deside fè ti bouyon an avèk li. E ke pou nou fè bouyon sa, guys, men sa se vyann mwen pral itilize. Mwen lave vyann mwen deja. Nou kapab wè li, mwen lave l deja. Se yon tonbe, like, trip bèf avèk, like, yon ti vyann. So, nou prale fè li. M p ap itilize anpil viv, nou kapab wè. Gen plizyè fason ou kapab fè yon bouyon. Mwen menm, mwen pral fè l jodi an, m ap fè vyann nan separe, se lè bouyon mwen prèske bon, m ap ajoute l ladan l. E ke jan ke nou fè bouyon sa a, si w swiv avèk nou, w ap wè kijan l fèt, li byen fasil. Kounye a m pral tranpe vyann mwen, m pral tranpe vyann mwen, m mete l nan dife. Lè vyann mwen nan dife, kounye a la mwen pral pran yon bonm pou mwen fri pwawo, lay, pou m kapab prepare dlo pou viv yo. Then, lè bouyon an prèske bon, mwen ajoute vyann nan. Konsa tou, n ap gen chans, lè m ap fè tèt kabrit la, m ap fè l yon lòt fason pou nou, men pou kounye a, se konsa m fè l jodi an. E ke sa, se epis nou, se epis nou nou mete nan vyann nan, guys. Nou mete epis nou nan vyann nan. E ke mwen renmen lay anpil nan bouyon, mwen just lage ti lay sa yo sou kote konsa. E ke sa m ajoute ankò, mwen ajoute yon ti sasony nan vyann mwen. M pa mete anpil, nou wè m pa mete anpil, se yon ti kras mwen mete. Mwen mete turmeric nan manje m yo, sa depan de kisa m ap prepare. Nou wè ke mwen ajoute yon ti kras turmeric ladan l, m pa ajoute anpil. E ke mwen mete yon ti kras piman, li pa twò pike. Mwen ajoute yon ti kras piman ladan l. E ke mwen ajoute yon ti piman ladan l. De la etan, mwen mete yon ti, m pa bezwen ajoute lay sèch la ankò paske m gentan mete 4 grenn lay fresh ladan l. Sa se yon ti white pepper mwen mete ladan l. Epis mwen te gentan gen ji sitwon avèk zoranj si. Sonje ke m di nou mwen itilize zoranj si avèk sitwon anpil. Mwen te gentan mete deja e ke mwen pa bezwen mete ankò. And then mwen mete yon ti kras vejetal ki se Maggi mwen itilize nan kwizin lakay mwen. So sa se yon ti vejetal mwen itilize, mwen mete. E ke kounya la mwen pral mikse vyann nan, mwen pral melanje li byen melanje pou li kapab pran bon, pou li kapab pran bon asid, pou li kapab pran bon epis, pou epis la melanje ladan l. Lay la mwen lage a, m pa koupe l, mwen just lage l konsa. Letan pou vyann nan bouyi, pou l kwit, l ap gentan kraze ladan l. So m pa menm rache l mete ladan l menm. So nou kapab wè e ke nou pral fè yon ti bouyon avèk li. Epi tou mwen renmen pou bouyon mwen gen anpil fèy. Mwen renmen pou bouyon m gen anpil fèy, anpil kawòt, men se byen domaj m p ap met anpil kawòt ladan l. Rezon, m bezwen fè yon ti legim m kite nan kawòt la paske m pa konn kilè m ap sòti avèk bagay kowona sa. So, la mwen ajoute vyann mwen nan chodyè ke mwen pral bouyi l la. Mwen pral kwit li nan chodyè sa. Epi tou m pral bay bèl koulè nan chodyè a. So, se konsa ke nou fè bouyon nou. Nou ka fè l plizyè kalite lòt fason. Nou kapab wè anndan chodyè a, ti vyann mwen byen tranpe. E ke kounye a mwen pral limen dife anba vyann nan. E ke lè vyann mwen ap bouyi, li fin kwit, li ok pou l pran koulè, m ba l koulè chodyè li nòmal. Mwen pral pran yon bonm pou m kapab kontinye bouyon an. E ke men rès bagay nou pral itilize nan bouyon yo. M pa renmen bouyon ki gen anpil viv. Actually, m ap kite youn nan grenn tayo yo. Malanga, pou moun ki pa konnen, nou rele l tayo. M ap mete yon ti bout yanm, mwen gen yon ti bout yanm blanch, mwen gen yon ti bout yanm blan, mwen gen yon ti bout yanm jòn, nou gen kawòt, nou gen kreson, and nou gen spinach. So, tout fèy la pral ladan. M ka kite nan viv la, men tout fèy la. Mwen renmen pou bouyon m gen anpil vyann, anpil viv. Ok, kontinye gade avèk mwen, n ap wè kijan ke m ap pral kontinye. Jan ke nou te deja wè, vyann mwen deja ap bouyi. E vyann mwen ap bouyi e ke kounye a la nou mete, sonje ke m di nou gen plizyè fason w kapab fè bouyon. Kounye a la m ap mete yon ti bè nan bonm nan. Nou mete yon ti bè nan bonm nan, se pou nou kapab prepare dlo ki pral gen vif yo. Paske nou pa jis pran yon dlo konsa lage ladan l, men nou prepare dlo nou paske nou bezwen fè manje nou nòmal. E ke bouyon jodi a p ap gen bòy ladan l, paske avèk sezon kowona sa a, gen bagay ke nou pa gen lakay nou. Men, m ap gen pou m gen yon bouyon pye bèf, m ap gen pou m gen yon bouyon tèt kabrit, m ap gen pou m gen yon bouyon seafood e n ap gen yon bouyon pwa. Ok. So, de la etan, bè nou ap fri. Nou wè bè a ap byen bagay. Nou wè bè a ap byen fri la. So, nou mete ti bè a pou l fri. E nou mete yon pye pwawo pou l kapab fri avèk bè a. Nou mete yon pye pwawo pou l fri avèk bè a. De la etan, kisa nou ajoute? N ap ajoute yon ti lay ladan l. Nou ajoute yon ti garlic nan bè a avèk pwawo a pou l fri. Sa se dlo bouyon an n ap prepare. Epi nou pral ajoute vyann nan ladan l lè bouyon nou prèske bon. Vyann nan ap bouyi, paske fò vyann mwen byen kwit. M renmen pou bouyon gen anpil vyann, m renmen pou vyann mwen. Sa se yon ti vejetab ke m ajoute. Sa se yon ti vejetab ke m ajoute. Sorry si m tande yon bri, se yon fèn ki pase nan kitchen nan. E m renmen pou bouyon mwen gen bon ti, bon gou. So, m renmen pou l gen anpil fèy, anpil kawòt, anpil vyann. So, de la etan nou kapab wè ke nou kapab wè, bon, m pa konn si nou wè anndan li byen. Se pwawo a k ap fri avèk garlic la, vegeta a k ap fri kounya la. Paske nou p ap fè yon bagay vay ke vay konsa. E jan ke m di nou an, m mete turmeric nan manje m yo. M ajoute yon ti kras tou piti, pa anpil. Nou wè m mete yon ti kras, se sekwe m sekwe l ladan l. Kounya la, sa ke nou pral fè, nou pral mete dlo pou bouyon an. Nou pral mete dlo pou bouyon an. E m te deja gen yon dlo ki cho la deja, n ap mete li. N ap mete dlo pou bouyon an. Se sèlman sa nou fri, yon ti pwawo, yon ti lay. Nou mete dlo pou bouyon an. De la etan, nou fin mete dlo nou pou bouyon an. Nou gen kèk ti bagay nou pral ajoute ladan. N ap kouvri l. La a, nou ap mete yon ti, nou mete yon pake ten avèk pèsi bouyi ladan l. Epi tou, nou mete yon piman pike avèk jiwòf bouyi ladan l. Nou poko mete sèl paske vyann nou te byen tranpe. Nou poko mete sèl, nou poko mete lòt bagay ladan l paske nou pa vle pou l gentan gen twòp sèl epi annapre pou li vin gate. Sa ke n ap mete next, nou kapab wè ke dlo nou ap bouyi. M pral mete fèy la. Rezon k fè m ap mete fèy, ou kapab mete fèy la de lè. Ou ka mete l lè bouyon, lè w fin mete viv, ou ka mete l avan. Mwen menm m ap mete l kounya. Rezon ke m ap mete l kounya, nou wè, mwen menm pou bouyon m gen anpil fèy. La m gen yon bon ti, m gen kreson, mwen gen yon ti spinach. So mwen gen yon bon valè. Kòm dlo mwen ap bouyi, m ap vide l ladan l pou l kapab fè yon ti bouyi aprè pou m lage viv la ladan l. Jan ke m di nou an, mwen renmen pou bouyon mwen yo gen anpil fèy. Se vrèman bon pou vitamin epi tou pou koulè bouyon an, li ba l bèl koulè tou. So, kounya la guys, nou kapab wè ke dlo bouyon mwen ap bouyi. Kòm dlo a ap bouyi, sa se viv yo, nou p ap fè anpil bouyon. Nou mete yon ti yanm blan tou piti ladan l. Anplis de sa, sa depan de ki, sorry, sa depan de ki bouyon m ap fè. E mwen gon jan ke mwen gen yon jan de, mwen gen viv ke m itilize pou chak bouyon. Lè m ap fè bouyon pwa, mwen itilize manyòk, patat, bannann. M pa renmen met patat nan yon bouyon konsa. M pa met patat nan yon bouyon tèt kabrit, non m pa renmen l. Kòmsi mwen chak bagay match avèk resèt pa yo, chak resèt match. So, kounya la, etan done ke nou wè dlo mwen ap bouyi, kounya mwen pral mete viv yo ladan l. Mwen pral pran viv yo mete viv yo nan dlo, n ap mete viv yo. Si ke m te genyen bòy, si m te gen bòy nan farin, mwen t ap mete bòy la. Men mwen pa gen farin, mwen sanse pa mete bòy la ladan l. So guys, kounye a la n ap mete viv la. Vyann mwen manke brile, se sa k fè ke mwen fè bri an. Vyann bouyon an manke brile guys, manke brile. So, de la etan, n ap mete viv nou yo nan bouyon an, nan bonm nan. Apre sa, n ap wè kijan ke sa pral sòti. Nou fin mete viv nou yo, nou pral fè yon ti brase l. Viv nou yo ladan l, n ap fè yon ti brase l, nou kapab wè ke bouyon mwen gen anpil fèy. La, nou kapab wè, mwen pral kouvri l pou l bouyi, pou viv yo kuit. Epi de la etan, lè viv nou yo kuit, nou pral ajoute vyann nan ladan l, nou pral ajoute sa ke bouyon nou an manke. N ap kouvri l la, epi apre lè nou dekouvri l, n ap finalize bouyon an ankò. Kounye a guys, nou kapab wè, se vyann bouyon an sa, e ke m pa met pat tomat ladan l. So, se 2 tomat mwen te mete bouyi ladan l. So, avèk koulè chodyè a, mwen kite l pran, mwen kite l pran koulè chodyè li. E ke de la etan, nou kapab wè sa, vyann mwen byen, vyann mwen byen, nou kapab wè vyann nan byen, byen, byen pran bon koulè. Kounye a nou pral ajoute li nan bouyon an. Nou pral ajoute vyann nou nan bouyon an. E ke, ouh, nou wè san ke vyann nan poko nan bouyon an. Eskize m. Nou wè san ke vyann nan poko nan bouyon an. Bon, m retire piman pou l pa kraze. Paske l ap bouyi la menm lontan. Nou wè san ke vyann nou poko nan bouyon an, kijan ke bouyon nou gen yon bèl koulè. E la, lè nou fin mete vyann nan ladan l, nou pral kite l pou l konsonmen. M p ap ajoute anyen ladan l. Mwen, bon, actually, ban m goute l. Yeah. Se yon bouyon ki gen bon gou. Vyann nan deja gen tout bon bagay li yo ladan l. No need pou m kapab mete lòt bagay until ke vyann nan al ladan l. Kounye a nou mete vyann nan se pou l kapab konsonmen nan bouyon nou an. Nou mete vyann nan se pou l kapab konsonmen. Nou mete l pou l konsonmen nan bouyon an. E ke nou pral vire l pou nou wè ke bouyon mwen gon bèl ti koulè, li pa gen koulè pat de tomat, men li gen fèy la ba l bèl koulè, kawòt tou bay manje bèl koulè. Nou wè sa guys? Nou wè kijan ke bouyon mwen ye? Nou wè bouyon an, kounye a n ap, ban m retire sa, se yon, kòman dirè-je, yon ten, yon branch ten ki ladan l. La n ap kite bouyon nou konsonmen. Nou kapab wè viv nou yo kòm gentan byen kuit. Nou wè bannann mwen byen kuit, tout viv mwen yo, sa se ten an ki defeyete ladan l, ki pa grav, but mwen retire l, paske l ap bouyi lontan. So, e nou pa menm wè pye prawo mwen te mete a paske li bouyi ladan l, li kraze. La nou pral kite bouyon nou nan dife a la at least pou like 10, 15 minutes. Rezon fè m ap kite l pou 10 a 15 minit, m pa pral deliye farin, dabò m pa gen farin, se paske m pa gen farin ki koz mwen pa mete bòy nan bouyon sa. E next bouyon n ap gen pou n fè, n ap mete bòy ladan l. Nou kapab wè la a, m pral kite bouyon mwen pou l konsonmen. M pral goute l pou m wè lè vyann nan fin ladan l, si l manke yon bagay. Si l manke yon bagay, m ap tou ajoute l ladan l. La a, bouyon mwen pa manke anyen. Paske m te mete kantite sa pou m te mete nan vyann mwen. E raple w ke nan dlo bouyon m te prepare a, nou te mete yon ti vejeta, nou te mete yon ti garlic ladan l, nou te mete tout ti bagay nou panse ke l ap bezwen yo. So la, dènye bagay mwen pral ajoute ladan l, m pral ajoute yon ti piman dous. M renmen piman dous nan manje m yo. M rache yon ti piman dous tou piti, nou wè m lage l ladan l pou l kapab konsonmen avèk bouyon an. Nou mete l, nou kapab bwè bouyon an. La, li pral konsonmen. M pral kouvri l. M pral kouvri bouyon an pou l byen konsonmen. Epi apre, m ap dekouvri l pou m montre nou lè bouyon an fini. Pou kounya li fini, men mwen vle pou l près. Mwen pa renmen bouyon ki dlo. Li prèske près la. Pandan viv yo ap pi byen kuit, tayo a, malanga, nou rele l malanga, malanga a pral kraze ladan l, ti yanm blanch la pral kraze. M ba may yo fè yon ti kraze, and lè sa a, pandan ke yo fè ti kraze a, l ap vin pi près. Toutan ke l bouyi, li redui, li vin pi près, e ke se sa n ap fè la. M te retire piman an pou l pa t kraze pandan m ap vire l. Kounye a m ap mete piman an bak ladan l pou l bouyi, pou l kapab konsonmen. La a, n ap kite bouyon nou konsonmen. N ap kite bouyon an konsonmen la a, byen konsonmen, epi aprè n ap montre w kijan bouyon an ye. So guys, nou wè kijan bouyon an ye. Bouyon an vin trè près. La li byen konsonmen, nou kapab wè ke li vrèman byen byen konsonmen. So, sonje ke m di nou, bouyon sa nou pa met pat tomat ladan l. Sa ki ba l koulè a, nou mete tomat avèk vyann nan lè n ap bay vyann nan koulè. Aprè sa tou, pou moun ki konn itilize turmeric, poud turmeric la se yon poud ki bay manje yon ti koulè jòn. Koulè nou wè turmeric la ye a, lè w mete l nan manje li bay koulè sa tou. Epi tou nou konnen bouyon an gen anpil kawòt, of course, kawòt la ap chanje koulè li tou. Nou kapab wè tonbe a, se yon vyann ke m te bay koulè pou m byen montre nou. Nou kapab wè, nou kapab wè se yon vyann ki pran koulè nan chodyè. Plis, depi w kite vyann ou pran bèl koulè, sa ap fè manje w gen bèl koulè tou. Akoz ke nou te kite l pran bèl koulè, nou kapab wè plizyè mòso tonbe konsa. Tankou se yon bagay ki brile, men l pa brile. Se paske nou te kite l tankou se yon bagay k ap fri pou l pran koulè. Li pran bèl koulè li. So, sa vin fè ke m gen dwa di.